Bonjour. Mwen salye nou dans le nom de Jésus. Non mwen se Suzette Jo Martineau. Ou kapab jwenn nou sou Facebook, LinkedIn, Twitter, anpil lòt sit ankò, konsèy pou moun ki marye e ki poko marye, e la fanmi. Bon, tèm nou jodi a, tèm mwen pote pou jodi a, se pa dwe gen divizyon antre nou, fòk nou padone, oubyen nou kapab di aprann a padone. Lè n gade nan 1 Korentyen premye vèsè 10, kisa li di? Je vous exhorte, frères, par le nom de notre Seigneur Jésus-Christ, à tenir tous un même langage et à ne point avoir de division parmi vous, mais à être parfaitement unis dans un même esprit et dans un même sentiment. Kote ke apot Pòl t ap pale avèk legliz de Korent, kote ke li te aprann genyen rivalite nan pèp Bondye a. Ebyen, se menm jan an nan tan n ap viv la kounye a menm, nou jwenn ankò sèt fwa plis ke sa yo t ap andire nan tan ansyen yo. Pa bliye, pwogram sa a se plis pou lafanmi. M kapab di w, si pa gen fanmi, pa gen legliz. E si fanmi yo an dezòd, legliz mèt chaje moun, se yon legliz ki mouri espirityèlman. Depi yon legliz gen divizyon ladan l, lespri Bondye pa la ankò, se Satan k ap dirije l. Li anba dominasyon Satan. Se sa k fè, nan pwogram avan yo, nou te pale de gen zèv Bondye rejte. Gen anpil zèv Bondye rejte. Si Bondye pa t rele w pou pastè, kòm ou wè se nan sa tout moun ap fè kòb, hein, ou al fè tou, ou fè l dèyè do Bondye, travay sa yo an ven. Si w te gen pwoblèm avèk pastè w, komite legliz ou, evanjelis, dyak, oubyen legliz la antye, paske gen moun lè yo gen, yo gen ak pastè a epi yo gen ak tout manm legliz la tou. Kite m di w yon ti bagay tande. Avan ou mouri oubyen avan Kris retounen, ou gen pou w al mande tout moun sa yo eskiz tande. Paske se yon eskandal ou te fè lè w t ap sòti nan legliz la. W ap di Bondye padone w maten, midi, swa, men èske ou menm ou padone frè w la, ou padone sè w la? Paske l ap tann sa nan men w. E Bondye menm revele w pou w al mande l padon wi. Ou pa vle, w ap fè rebèl. Paske w di w pa pral achte figi moun, ou pa pral desann tèt ou devan moun. Kite m di w yon ti bagay, si w mouri avan w fè sa, ou p ap sove non. Paske Bondye pa pral rekonsilye pyès moun nan syèl la. Se pandan w an vi a pou w fè sa. Se sou tè a pou w regle koze nou yo. Sinon, se nan letan dife a w prale. Ou menm k ap fè ti pil gwo pil pou kraze legliz. Al mande padon tande, paske li pap bon pou ou. Gen de lè nou konn di, si manman m pa t marye ak papa m, si manman m pa t marye ak papa m avèk vye nèg sa, m pa t ap janm konsa. M pa t ap janm, m t ap rive pi lwen, lè konsa fò m ta pati, lè konsa. Gade, ban m di w yon ti bagay tande. Bliye bagay sa yo tande, paske bagay sa yo w ap nouri a ka fè w pèdi. Sa matlòt ou te fè w, sa bèlmè w te fè w, sa bèlfi w te fè w, sa bopè w te fè w, sa madan marye te fè w, sa papa w te fè w, sa pitit madan marye te fè w, hein, sa se yon lòt pi gwo bagay toujou, hein, gen diferans ant pitit madan marye, pitit pa marye, hein, bagay sa yo pa dwe repete antre nou, sa gran frè w te fè w, sa ti frè w te fè w, sa matant mwen te fè m, sa tonton m te fè m, bagay sa yo pa dwe ap nouri anndan w toujou, se lè pou w padone, menm lè w te gen rezon ou pa t gen rezon, ou dwe padone pou w kapab rantre nan wayòm kote Bondye wa a. Women 12, 21 di, ne te laisse pas vaincre par le mal, mais surmonte le mal par le bien. Hein? Se sa m vin di w. Se sa m vin di w jodi a. Pa plede ap nouri mal la nan ou, paske l pral vin transfòme yon kansè. Ou wè anpil moun ki gen ilsè destomak, se pa ilsè a yo ta gen, se moun yo rayi nan kè yo. Yo kondane pwòp tèt yo. Hein? Sa moun te fè w, li la, li la, li la, depi w wè moun nan gade. Hein? Anpil moun ap sibi pou le padon. Y ap soufri. Yo menm arive soufri yon maladi paske kè yo pa anpè. Depi yo nonmen non yon moun kè yo te gentan tounen dlo. Bagay sa yo pa pou ou ankò, sonje se yon nouvèl kreyati ou ye, Bondye chanje w. E si ou pa, si ou wè sa pa ka chanje, priye Bondye, fè jèn, di Bondye retire sa nan mwen. Paske bagay sa yo pa dwe ap nouri anndan w toujou. Manman pa byen ak pitit, youn pa vle wè lòt, mezanmi waa! Hey! Depi manman wè pitit se gade se tankou lèt ak sitwon pitit gen de lè pitit yo menm konn pi mal yap twaze manman yo pa vle tande pale de li menm humm humm gen menm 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 humm yo la yap mande Bondye pitit yap mande men kòman w te trete manman w kòman w te trete pitit ou hein. Èske w sonje yon nonm yo te bat li byen bat, krache nan figi l, kraze tout zo nan kò l, bat li, kloure l sou yon kwa? Lèzòm! Hum? E? E l te di, Papa, e? Lè papa a te wè y ap matirize l, li te vle reyaji, en? E nonm sa a yo t ap matirize a di, Papa, padone yo, yo pa konn sa y ap fè. Èske w prè ou menm pou w fè sa menm jan Jezi te fè a? Hein? Èske si yon moun ta gade w, ta gade nou mal, nou prè ta goumen paske l ban nou yon rega? Hein? Ou prèske vole sou moun nan paske l mal gade w. Lespri Bondye pa anndan w tande. Ou menm lè legliz lage w ap gade moun sou aparans, w ap gade sè a depi nan pye rive nan tèt. E kòmsi l pa moun pou ou. Hein? Hein? Ou pè pran desepsyon ak imilyasyon. Gen yon lòt bagay k ap fini ak legliz se ipokrizi. Hein? Ipokrizi, kritik, yo toujou gon bagay y ap kritike lè legliz fin lage. Yo toujou gon kritik y ap fè sou frè a k te preche a, sou sè a k te preche a. Men kote w prale? Ou genlè konnen w ap fè yon pa. Hum! Si yon erè ta pase, moun nan fè yon bagay ke li pa ta dwe fè, oubyen li di yon bagay li pa ta dwe di, olye pou w rele l ade pou fè l wè sa l te di a pa bon, se pa konsa l ta dwe di l avèk sajès, ou pito rele lòt moun Gen de lè ki pa menm gen relaksyon a gen relasyon a sa k te fèt la pou w rakonte l sa. Imajine w lè moun nan vin aprann sa kòman l ap santi l. Se pou w mete w nan plas li pou w wè kòman sa t ap fè w mal. Lè Jezi di nan Levitik, m ta renmen w li l 19 vèsè 16 a 18, li di w konsa pa vanje. Gen moun nan depi moun nan fèl yon bagay li ta renmen vanje. Ou poko wè kretyen k pral nan leta, ou poko wè kretyèn senp ti bagay li gentan gade santi, gade kòm li gen pouvwa li gen avoka wi, li gen avoka lap prese rapid pou tout moun wè. Hein, renmen pwochen w li di renmen pwochen w menm jan ak pwòp tèt pa w hein. Se tout sa w konnen k ap fè w mal, k ap fè lòt la mal tou. Eseye rantre soulye pa l la nan pye w pou w wè l pa dous, kòman lè w ap toupizi lòt la li pa dous. Epi w ap ri lè moun nan ap pase pa yon moman de tristès. Santi doulè pa lòt la. Si se te ou ki te gen kansè sa, si se te ou ki te kouche, hein? Si se te ou ki te gen manman ou papa ou pitit ou mouri kòman ou tap santi w aprann santi doulè lòt la pandan lòt la ap kriye ou menm wap ri sa ki rive l la ou toujou renmen wè mal pou lòt la pa gen moun ki wè kè w men Bondye wè kè w tande gen moun ki ta renmen bay tout sa yo genyen pou yo ta wè manman yo vivan pandansetan ou menm Ou gen pa w la ou pa ba l enpòtans, ou pa vle zanmi w konnen si se manman w, si se papa w paske li twò lèd, pye l kwochi, hein, sa imilyan pou w wè, hein, pou yo wè manman w granmoun 100 dan, li lèd, li kout, li mèg, eksetera, eksetera. Ou menm manman w, manman w viv byen, Ou menm manman viv byen avèk pitit ou, paske gen moun chak jou Bondye mete k ap kriye pou Bondye ba yo pitit, e yo prèt a bay tout vi yo, tout sa yo genyen pou yo gen yon grenn pitit, yo pa ka genyen l. On sèl bagay mwen ka di, ou chache rekonsilye w ak tout moun. Ou konnen yon bagay ki te pase w ansanm avè l, sonje m di w Bondye pa pral rekonsilye pyès moun nan syèl la. Ou menm ki gen madanm ou, k ap kite l san manje pou w bay manman w tout kòb la, se pa di m di w pa bay manman w, hein, men bay manman w ak yon limit, paske labib la di, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Ou pa ka bay manman w plis valè ke madanm ou. Ou menm gason, manman w se responsablite pa w, madanm se responsablite pa w. Konsa tou, pa kite manman w ap mouri grangou epi madanm ou ap rasazye. Hein? Pa kite sa rive w. Ou menm pitit la. Ou menm manman pa mete divizyon nan fwaye pitit ou. Paske w konnen pitit la se lanmou pa w la l ap vin pran. Ou menm pitit pa kite madanm ou paske manman w te di w yon bagay de madanm ou. San w pa menm konsilte madanm ou leve w ale. Fòk ou konnen pye pa w la ak tèt li avan w pran yon desizyon konsa. Fè mari w konfyans, fè madanm ou konfyans. Pa okipe pyès moun k ap vin foure bouch yo nan zafè w. Aprann jere fwaye w. Aprè sa, se menm moun ki te vin di w la, se menm moun sa ki pral vin griyen dan l sou ou. Lè w ta vle repare erè a, li gentan two ta. Si moun nan te nan menm legliz avè w, li pa nan menm legliz avè w ankò, l al nan yon lòt, ou pase bò kote l, ou pa ka salye l, sa pa dwe fèt. Gen moun k ap tann pou manman yo mouri, pou papa yo mouri, pou yo rete ak tout byen an. Hein? Tout byen yo kite a, sa vle di, byen materyèl la vo plis ke manman yo, vo plis ke papa yo. Se sa k fè gen anpil moun ou wè y ap mande Bondye pitit, yo pa ka jwenn pitit, paske si w pa respekte pwòp manman w, ou pa respekte, ou pa renmen lòt yo, ou pa renmen pitit lòt moun, Bondye pa ka ba ou, paske w e bèl timoun ou renmen, ou pa renmen lè w wè lèd timoun nan, w ap twaze l, w ap pichkannen l. Ou menm manman renmen pitit ou pa di non pitit mwen te fèm sa ou toujou ap gadel nan kè non sa pa fèt sa pa pou ou menm kretyen e menm lè ou menm ou pa kretyen tou sa pa dwe fèt nou dwe viv ansanm nan linyon nan linyon nap wè tout sa ki kapab fèt en nap fè de gwo bagay ke nou pa ta panse nan linyon gade nan linyon gade nap jwenn tout bagay pwoblèm pam nan se pwoblèm pa lòt la m sonje yon istwa yon pastè ki te mouri. E lè l gade li wè nanm ni te tonbe nan lanfè, li di, Men, kòman m fè nan lanfè si m travay byen pou Bondye, m pa ka la, m pa apatyen a la. Enben, li te tande yon vwa ki te di li, E se la a, si ou te mouri, se la ou t ap rete. Men kòm ou pa mouri, se yon eksperyans mwen vle fè avè w. Kote ke pastè sa ap di li rankontre anpil moun nan lanfè ki pa t dwe vle padone, ki te fè tout vi yo nan levanjil, yo pa t dwe, yo pa t vle padone. Anpil moun ki te nan legliz, ki t ap viv lavi, la, de vi yo te, yo t ap bay de sous dlo. Yo te nan Kris, men yo te nan ti pa chat yo. Kote ke li di li te mouri. Epi, menm kote a li di, ou te mouri, vwa a di l konsa, ou padone madanm ou men ou te gen resantiman pou li. Hein? Ou menm ki padone, ki toujou santi yon ti bagay nan kè w, priye Bondye, Bondye kapab fè sa pou w, Bondye kapab chanje w, li kapab retire sa. E Bondye pa ta renmen pyès moun pèdi, li ta renmen pou tout moun sove. Se te Sè Suzette Jo Martine, ou kapab swiv nou nan Facebook, Konsèy pou moun ki marye e ki poko marye, la famille, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Nan yon lòt ankò.